Ki nèg? Pa Samuel? Kal. Yè swa, pitit, se gade m gade mwen ye nèg la vini pase tout yon jounen ansanm avè m. Donk maten m voye mesaj, m di w m santi kò m kraze, m ka vin la twò bonè, men Sa vle di tout lannwit lan w ap voye, w ap met nan kò w, w ap plumen. Kay kouzin yo, se si e sèten lakay yo lave, paske e medam sa yo m pa danse kole avè yo. Yo non sèlman yo entwovèti, epi se moun kòmsi langaj yo lè w bò kote yo, se bagay ki vrèman deranjan. Ou konprann? Ka kouzin, ka kouzin, ka kouzin li nou la. Ou konn medam yo, ou konnen yo, M pa di, m pa konnen yo, m di w se ka kouzin li, madanm ou di w Men se sa m te di, m te di m pase lòt bò ansanm avèk li. La, pou kay la. Men mwen menm, m di ok, menm lè m ta ba l kay la, m ta pran kòb la, m gen pitit mwen Tony, si pa egzanp li konnen m gen kòb la, m pran kòb sa, li pral gaspiye l. Paske se yon ti nèg ki pa konn jere. M pa gon moun ki pou ta ede m pou m ta kapab annik pran kòb la, m konnen mwen, m konnen pou m ta dispoze m pou m bay kay la pou m pran kòb la. Mache. Ba yo mache wi. Kounye a tande non, yè l pase tout jounen ansanm avèk mwen, lè m di l, e kisa l te di madanm li, kounye a l te di madanm nan nan bagay konvansyon, bagay legliz. So l ale vè 11 è, l leve l ale, epi m p ap ba w manti, m voye ti rès la ale. Paske men djòl mwen kont mwen pitit. M p ap ba w manti pou tout djòl m pa djòl nan m met nan kò m pou tout jou a. E nan eta sa w te ye la tou? Epi ou bliye, ou bliye si w gen ofis pou ta vin ouvri. M pa bliye. M voye mesaj, m di w atò. Bon, m di w tou cheri doudou. M on ti jan ap vin ta wi paske m tèlman santi kò m kraze. Pa ka pale non. Ki afè de zonyon, de sesi, de sela ba pou l ap prezante e li konnen ki jan de moun ou ye. Sister, bagay sa yo deranje m anpil. Lè antan ke yon pastè, gen kèk bagay ki pa fèt pou nou, m ka konprann jan madanm mwen di a. E se vre, dèfwa m pa ba l ase tan, men ou konnen. Pa pran bagay pou eskiz. Pa pran bagay pou pa pran sa kòm yon eskiz. Li te gentan konnen w deja. Li konnen w deja, se konbyen tan w gen ansanm avè l? Se dezan, twazan w gen ansanm avè l? Li konnen ke lè w pran bib ou, w ap priye, w ap medite, li konnen l abitye ansanm avèk sa. Ameriken. Epi kounya la, si w al vann kay sa a, ou pa gen yon moun pou ki. Wi, paske m pa vle al kite Tony wè, konnen lajan an. Pou m pa gon, mwen menm pou mwen menm, m santi ke fò m ta gon moun avèk mwen epi kounya pou m jere lajan paske Tony se gaspiye l ap gaspiye. Men èske se yon konsèy ke w ta vle pou w ta vann petèt kay la daprè? Bon finalman ok m mande w yon ide kanmenm. Oh non depi depi. Ou konn m bagay? M ap tande w. Kè m ki kontan la. Ok. Kidonk m konnen kè m kontan. Si m tande w sa k pase m konnen w kontan pou mwen tou. Ok? Ebyen fè m fè m kontan pou ou. Alon vye bòs mwen sa, sa w ye? A bon pran m pou jwèt Eva. M pa kache di w, m tèlman gen yon kè kontan, nèg mwen vin jwenn mwen wi. Poko, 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 ki nèg? Pa sa m nan. E, e, si tout fwa madanm mwen vin santi l pa alèz nan relasyon an, l vle divòse, se pa premye fwa yon pastè ap divòse. Ou konprann? E pa gen anyen ki di m oblije fè tout etènite ansanm ak madanm mwen. Non, m te kwè Labib la di konsa ke lè w marye, ou marye nèt, ou pa sipoze fè, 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 pou separe. Nou pa pran w fi pou ede nou. Ou ta pran yon fi pou ede w. Men, manmi li pa fòseman se yon fi non ki ta dwe la pou ede m. Non. Lè w genyen, lè w genyen ok, lè w pa genyen kounye a l ap ede w. Se konsa bagay yo dwe ye. Ou pa dwe ap kofre, w ap panse, w ap bagay. Ou pa, ou pa, ou pa fout li kle kou mete pye w sou kou li epi pou nèg la dòmi. Kòman pou m te kite l dòmi a? Ou wè pou m di w nayiv. Ou te dwe fè l dòmi pou w fout tout kou l koka pou lè l rive nan lakay li pou madanm li gen pwoblèm avè l. Cheri, bagay yo p ap fèt konsa. Ok? Bon m di w yon ti bagay. Lè se fanm ou ye, ou ansanm avèk yon moun, e sitou menm avè l la, mwen konn ki valè l, m konn kiyès li ye, m sipoze pwoteje l. Ou konnen ou te fè, lè w te Ozantiy lan ou pa t la, men madanm ou te nan kay la. Men kalite bagay madanm ou ap remèt mwen, ap remèt mwen lè li la. Sètadi, ou pa janm ka wè a kiyès l ap sòti. Se nan lari li rete tout lasent jounen. Byen ta, ou konnen, ou konnen. Konprann sa w di a. Sa depan de fi ou pran. Pa egzanp, ou gen dwa gen yon fi, epi li menm li pa gen lòt bagay l ap fè. Li konnen ke w ap vini, li prepare pou ou, epi li lave bòl la, li kite bòl la byen pwòp pou ou, epi l di fout bòl la twa tap. Li di gade, tann zigi. Tann zigi. Ba yo mache wi. Kounye a tande non, yè l pase tout jounen ansanm avèk mwen, lè m di l. e kisa l te di madanm li, kounye a l te di madanm li al nan bagay konvansyon, bagay legliz. So l ale vè 11 è, l leve, l ale, epi m p ap ba w manti, m voye ti rès la ale. Paske men djòl mwen ko.